Non, m te, kòm m toujou anba live lan, m te monte konsa. Ok. A men sa fè m plezi cheri, yon lòt fwa. M pral ale la wi, yon lòt fwa. Dakò. Dakò. Yeah, Bye. Ok. Bye babe, bye babe. Kòman pa bloke yo Marco? M di bloke moun yo ap di mete yo sou silans. Bloke yo baz. Bloke yo. On moun bezwen fè kòmantè, kreye yon lòt kont. M ap ba w travay pou fè. Kreye yon lòt kont vin nan live lan. Bon si w pa vle kreye yon lòt kont, al nan ba w live bay moun sa w ap ban mwen an, bay yon lòt moun li. Bonsoir e Cassie. Men wi, ou ka di demand ou an mwen silteplè. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? Mwen trè byen. Kote w branche nou la? M pa fin anfòm. Ou t ap di yon pawòl? Eskize, ou t ap di yon pawòl, m te dekoupe w. M tris. Ou tris? Sa k pase? Cheri m pa ka tris tou non, men ou ka tou di m sa k pase. Charles Dickinson Nova Duc! Hello! Kòman ou pa ka tris pou mwen an? Non cheri, nan moman la tris mwen ye, nan moman la kè m kontan anpil. Bib la di konsa kriye ak moun k ap kriye, kontan ak moun k ap kontan. Si m di w m tris, ou pa ka di w ou pa ka tris pou mwen. An men kontan avè m cheri, kontan, ok, ok, eksplike m, eksplike m pou m wè. Depi m son moun ki sansib, depi pou m tris m ap tris, ann ale. M just santi m tris, m pa konnen. Ou santi w tris ou pa konnen cheri? Razè w razè. Tonnè boule m. Kòman w fè konnen? Razè w razè cheri, razè w razè. Kote w ap viv, kote w ap viv? Kay Abinadèl. Kay Abinadèl? Ou vle m voye kòb pou ou? Wi. Konbyen kòb ou vle la? Sa w vle. Ok cheri, m pap bay kòb la ankò. Mwen menm, m konn bay de chans. Mèsi. Ok men, sa byen fè m plezi. Ah non, sa pa fè m plezi. M byen kontan le fè ke w patisipe, ou pataje pèn ou ansanm avè m. Mwen menm, depi m ap bay mwen menm m tris. Ou pa M ta pral mele pye m la. Gentan retire pye m sa, L en triyang. Ou pa bon moun non. Yeah. Apre sa kòman w ye? M wè yo vle manje w deyò an. M gen bezwen sèl ou menm, m gen bezwen sèl mwen menm avè w, sèl ou menm si m ta tou tounen ansanm avè w sou yon kabann, nou dòmi ansanm e m si ke anyen pa t ap pase antre nou. Ou si sa? Yeah, m kwè nan ou. Pa kwè nan mwen konsa. Oh lè w ouvri kamera sa vle di pou m tou wè kòmsi. Non, yo voye kamera ban mwen, yo voye kamera ban mwen. Ah ok ok oh se premye fwa w ouvri kamera nan live lan? Paske m pa sonje, èske m sonje vizaj sa? Non. Oh men m pa raple. Maybe koup mouton an, ou potko gen koup mouton an sou tèt ou. Kòman koup? Ou sanble yon anyo. Ti mizik la sanble yon anyo. Agneau de Dieu. Si agneau de Dieu te yon moun men ni. Si agneau de Dieu te yon moun. Agneau immolé an. Wi, e ou ka agneau immolé a chéri. E ou ki rele agneau immolé a. Non, ou sanble yon ti agneau vre, ou sanble yon ti agneau. Sanble yon ti mouton, chéri. Mèsi Toto, ou byen fè m ri la. Non, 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 chéri, yeah, yeah, yeah. Paske tris, men, an, men se sa, se sa. Si w tris, chéri, fò nou ka, fò nou ka, but ou son vrè, ou, gade, ou son bèl timoun. Bèl denti, ou gen de tou bote, bèl zye, m pa wè, kòm agneau de Dieu a bouche, bouche. E ou ka wè, ou ka wè tristès sa, e nan agneau a l sòti, paske a sa k sou tèt ou a cheri, l ap trè difisil pou kè w kontan. Ou gentan fè m cho la. Sa son antèn de tristès li ye cheri. Li di, ou retire l la, w ap ri pou kont ou. E, w ap annik retire l pou 1, w ap panse fou fou. W ap annik retire l fè, ou ri pou kont ou. Ou sanble yon ti inosan, ou sanble yon ti, fon ti kanpe m wè w. Ou pa bezwen vire. Fon ti kanpe m wè w. Ou pa bezwen. Ou pa bezwen vire. M gentan konn sa, m gentan. Fon ti kanpe m wè w. Non, m pa gen anba. Wè, m gentan imajine kòman anba w ye deja. M gentan konn kijan anba w ye. M just bezwen jistifye ak tèt mwen. Tout bon. Yeah, m pa mande, sa fè m tou di w pa bezwen vire. Ou pa bezwen vire. On boksè m gen sou mwen mezanmi. M pa ka. Yeah, desann li, eseye desann li oubyen e m desann boksè an? Yeah, desann li, desann li. Like, rale l desann. Epi desann mayo a sou ou, rale l desann. M vrèman pa mande w kanpe nan move sans. Tout bon. M pa ka. Vizaj ou make ti sen, like, nou anvi wè tout kò w. Mwen menm espesyalman m anvi wè kò w. E pa yo, m pa konn pou yo. Non, se on ti sen m ye vrèman. Yeah, yeah, men m gen respè pou sa. E poutèt sa m pa di w vire, m pa mande w vire, m pa bezwen mete w nan trouble. Ou konprann? M wè w se on timoun, ou se on moun, ou deja tris deja, talè a ou al kanpe la, epi ou di, oh, men l ap kanpe pou Toto epi ou kòmanse kriye anba kòmantè. Non. Ou konprann? M just bezwen w fè on ti kanpe, ou pa bezwen vire. Èske m ka? Silvouplè. Pa gade boksè a non. Non, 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 non. Talè. Ban m wè kòman m ap parèt. Yeah. But si w vle ou ka al mete yon lòt bagay sou ou. Like, m pa vle mete w mal alèz tou. Ah, pa menm sa. Kanpe. Kanpe. Ou gen frè? M kanpe. Ou gen frè? Wi. Boksè la k sou ou la, wi? Sûrement. Ok, m santi sa. M santi, m santi. Ou konprann, m santi, you know, boksè a pa fin vle tankou alèz. Mwen boksè sa pran 3 kout kòd. Yeah. Yeah, m renmen sa. Ou pa ka tris cheri. Tande, tande, tande byen, tande byen mwen menm. Ban m pran egzanp la sou tèt mwen. Tankou la m sot fè 4 jou la. 4 jou tristès. Bwa mare sou mwen. Bon tristès la. Men m vin rete pandan 4 jou sa yo, m fè yon refleksyon, m di kèt, ok, m fè 4 jou tris. Demen pral fè 5 jou. M di, you know what? Ban m fè tèt mwen sipriz, m fè live. M fè live rete m rete mwen m ap griyen dan m, m ap griyen dan m, m ap griyen dan m, m ap griyen dan m. Epi pandan kè m vin kontan, m vin ap reflechi, m di poukisa m te tris lan, m pa menm konn poukisa m te tris menm. Èske w konprann? A di, sispann tris cheri. Ou wè chak tan w anvi tris, panse a sa k sou tèt ou a la. Ok? Chak tan w anvi tris, panse avèk. M pa konn si se depoze w depoze l, si se kole w kole l, si se mare w mare l, men tout pwosesis lan funny. Ok? Panse avè l. Ou gen bèl denti. Oh my God. M son moun, m son moun, depi m razè m santi m ap pase mizè, m santi, m santi m pa, m santi m. Ou manke fon kòb sou mwen la tou. But lè m ap bay, m on ti jan, lè m ap bay, m jwe tout ti vis. Tande, tande, tande. Wè lè m ap bay, m jwe tout ti vis. Dayè s on risk m pran, le fè ke m mande w konbyen kòb ou vle nan live lan. Pase èvè jan kòb ou te mande m nan m t ap reziye m ba ou l pase m p ap lèd mwen menm. Men kòm, Tonton, pa met men sou mwen. kòm ou ban m kote pou m retire kò m an pwofesyonèl, m retire kò m an pwofesyonèl, m pa wont di sa. Non, bon, e si m te di w m pa t vle? But sak fè w pa gen lajan? Ok, ann eseye fè yon terapi. Sak fè w pa gen lajan? Sak fè m pa gen lajan? Paske w boule sa w te genyen an. Lajan pase konsa nan men m. Ou boule sa w te genyen an, pa vre? Anfèt, e pa boule m boule l, m itilize l. Ok, ou itilize sa k te nan men w. Sa vle di, si w ka itilize lajan, se ke kan gen lajan kan te nan men w. Pa vre? Men pa fasil. A men, fon fason konn a pou l fasil. Èske w te konnen tout moun ki pa gen lajan yo la nan moman la e yo ki koz yo pa gen lajan? Tout moun ki gen lajan sa e yo ki koz yo gen lajan? Chaje bagay ou ka fè pou gen lajan wi. Kou w vle l la w ap jwenn li. Men m te gen yon epòk m pa t gen yon goud nan bouda m. Pou jiska prezan la mwen menm m pa gen yon goud nan bouda m non, fò m tou di nou sa, paske m gen 7 dola sou kont mwen sèlman. M toujou di sa, yon moun m ap tann ban m 10 dola la, m gen 17 dola. 7 dola sa pa janm monte, l pa janm desann? Mwen menm m se yon moun ki pa gaspiye kòb tou. M pa ka gen 7 dola m pap achte. Li pa monte li pa desann. Non, gon moun ki di, kot lajan Temi an? Kot lajan Temi an cheri? M boule. Anfèt, m itilize l, men sa m di w. Oh. Ou pral jwenn ekip gason ki pral ekriw la ki pral di yo pral voye kòb pou ou, yo pral baw manti la, ou pral tou eseye pase pa anba. Mwen menm konsèy poum baw, menm si ou nan pwoblèm nan moman la, pa al reponn okenn mesaj okenn gason ki pral diw yo vle edew. Sa se premye bagay m diw. Sa e nan moman, e nan moman feblès sa. Ou wè feblès ou a, Feblès tout fi a tout gason, otomatikman ou ouvri ladann, wout, wout pou fè pou sòti ladann nan, li pa enposib non, li long anpil. E kòmsi son tinèl li ye. Otomatikman pòt A ouvri, ou sipoze sòti nan pòt B a. Tinèl la gon lon, gon, gon distans. Toutotan ou pa fin pakouri distans sa, ou pap rive nan pòt B a. Li toujou enpòtan, nan moman feblès sa yo medam, pou n evite pran èd nan men moun konsa. Pa gon moun, pa gon moun sou tè sa ki vle ba w èd san l pa gon bagay dèyè tèt li. Li ka pa yon move bagay, li ka yon bon bagay, men li se yon bagay kanmenm. Li ka se yon bagay bon, yon bagay byen ou anvi pote, moun nan anvi pran nan ou, li ka yon bagay mal tou. Sa vle di, wè, aprè live sa la, ou va jwenn blòdè k ap di, a, m te tande w k ap pale nan live Toto a la, bagay sa yo, m vle ede w. Kaka k ap fèt. Kaka. Gen anpil bon moun sou tè sa a, e m fè pati de, m fè pati de bon moun sa yo. Men, lefèke w ap toujou mefye w, lefèke ou mete yon baryè, lè w jwenn yon moun ki vle pete baryè a vre, se vrèman moun nan sa. Wè moun ki pa, wè moun ki kanpe sou blòf lan, just di l ou pa vle l. E lè w pral wè si l sou blòf vre. Ok? Epi tou, pa enkyete w pou lajan. Lajan an konsa li ye, l ap vini. Wè mwen menm, dèfwa m konn bezwen achte yon bagay pou 100 dola. M pa ka achte l. Mwen w ap gade la. E pa kòmsi ansyen Toto a non. Toto n ap gade a. Dèfwa m konn anvi achte yon bagay pou 100 dola. E pa paske m pa gen kòb non. Men m pa manyen l. Paske l gentan gen yon bagay ladan l. E menm jan tou la ou ka voye 1000 dola ladan l ba ou la, ou pa ka fè anyen avè l. Èske w konprann cheri? Tèt frèt. Jan manman m konn di m nan, e soufri a kè kontan. Ok? Ok. M pa bliye w, m ap mete w nan lis kado m tande. Nan kisa? M ap mete w nan lis kado m. Lis kado? Yeah, like lis moun m anvi fè yon kado, yon bagay, whatever sa li a. M gen 4 moun nan lis mwen la, nan moman la. Ou fè senkyèm. M ap mete w nan lis. Paske m se yon moun m gen lè m. Gen de lè mwen menm ou mèt fè, ou te mèt, ou te mèt di m ou gon wòch ki tonbe nan tèt ou la, ou bezwen yon dola pou yo retire l nan tèt ou, m p ap bay li. Defwa m, defwa m, defwa kòmsi tout sa moun di m pou mwen e manti li ye. Paske yo abize de mwen anpil, anpil, anpil. Dènyèman la, gon moun ki sot fè m peye yon voum kòb nan yon manti la. Li sot fè w peye yon kòb? Li sot fè m peye yon voum kòb nan manti la. Ou konprann? Sa vle di m gen lè m gen, gen, jis m ap rele m. Kèt, ok. Yeah, anben, anben, anben ti pitit, n a pale cheri doudou. Ok? Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben ok. Alright, alright. Nou fè m voye tifi a ale, nou fè m voye tifi a, nou fè m voye tifi a ale pou granmesi. Kèt, granmesi pa ka pale kreyòl man. Ey, al anba live Josma. Di Josma konsa, mezi moun ki sou live li fout tout atè. Pase m pa renmen, m pa renmen, nap banm, nap fente m pou granmesi. Di Jos, al di Josma konsa map tann ou. Al di Josma met moun yo atè yo la, m bezwen di l yon bagay byen enpòtan la. Di Josma m bezwen di l yon bagay ijan. Eske Josma ap jwe match nan alè sa? Lap jwe match? Mwen m la map tann. Al fèl met moun yo atè. Moun pa konn fente m konsa mwen menm. M se sèl moun fon prank m fè prank lan tounen pou gran pou tout bon. Pardon. An fini. Ki moun ki ret avè w la? Balanse Samuela. Sa sa vle di? Ou Delco? M pa jwenn moun. M te di, m pa pran demann ankò non. M pral ale, m pral manje pou m ka refè live lan pou nou. Grace, m konnen Grace, m pa konn si Grace lan se yon fi oubyen si se yon gason. Si w se yon fi, mèsi paske w toujou, ou toujou, Gouloux, ou toujou la ansanm avè m nan live yo, 3 zè, 4 è, 5 è di maten w prezan. Mèsi anpil. Tout tizè Call of Duty yo, tizè GTA yo, l ap vini talè w sot rele l pou nou. Pa gen pasyans non, pa gen pasyans non. Pa gen pasyans. Ok? M tann Josma. A men nou, na fè m tann li. An gwo, Josma, Josma, si Josma ekri m la, li p ap jwenn mwen non. An gwo, nou pral fèmen live lan. Josma di l ap vini. Baz. Yo. Sa pou fè m? Sa pou fè m? Kòman sa m fè w la? Bon, w rele m, m vini. Moun yo di w ap rele. Non monchè, moun yo vin anba live mwen yo di w ap rele. Men mwen. Men moun yo di e ou k ap rele m baz. Non baz. M te gen moun sou live mwen yo fè m mete l atè. Yeah, moun, m te gen anpil moun sou live mwen yo di m, Josma di m desann tout moun yo nèt. Men m te gen anpil moun sou live mwen, moun yo di m w ap rele m, men Toto ap rele m, men Toto ap rele m. What the fuck? Non, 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 non. Moun yo di m, Toto, tcheke lòt telefòn ou, Josma ekri w kounya la. Mwen menm. M di sa k pase si Josma gon pwoblèm, yo di m non, men li bezwen w desann tout moun. M te live avèk 6 moun la, epi 2 bon dye m t ap pale nan live lan. Yo fè m met tout kretyen kretyèn yo atè. Pou vin pale on. Yeah man. On monde. M pral gon nouvo menaj la. Pou vin pale avèk on monde. Eh eh, m pral gon nouvo menaj la wi. M pral fon ti relasyon a Samila la. Ah. Li te renmen adodo. Li te renmen adodo. Se vre. Zero. Repliye, repliye, repliye. Ale, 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 ale. Repliye, gason m. E sa k ap bay la? Ah, men e pa nou la gason, nou la nou trankil. Tout bagay correct. Yeah. Yo, ou wè chak swa m nan batay? Yeah, m wè w ap bay moun yo bagay la. M ap tann, m ap tann bagay mwen yo vini la pou m ka settle bagay mwen yo mwen menm. Yeah man, m ap tann ou man. Paske sa m ap fè al koute m twòp kòb. Oh, ok, ok, men pran swen. M konnen w renmen fè bon ti bagay man. Pran swen bro. Non, n ap fè bon ti bagay. Fanatik yo avè m pa pran anyen. Alèz. Dènye aparèy m bezwen an la. Wè dènye aparèy m bezwen an, m tou mete l nan lis kado m yo. M pral mete l sou TikTok mwen la pou moun voye l mwen paske m twò chè mwen. Ou ka, tankou, dwèt ou ka toujou chabon met 2 wi. Paske lòm konn fè erè. Ou bezwen youn tou? E pa fòt ou si w met 2 non man. E erè wi. Ou fatige. Ou konn w ap leve, w ap jwe match, w ap leve bonè, w ap reflechi. Ou konprann? Sèvèl ou ranpli, ou met 2. Sa ka rive m met 2 vre, sa ka rive m met 2, e pa manti. Ou met 2. E pa manti. Donk, moun yo ap di, oh, yo, oh, chwa manke yo, oh. Sa gen la, sa fò n tann. Fò m ban nou kote pou n respire, pou n pran souf tou. Sa Non, nou mèt poze. Chwa gen pou back. Don't about nothing, you see what I mean? Like, chwa gen pou back, jan yo sipoze back la, man. Pa enkyete nou pou anyen, ok? Jis ba nou yon ti tan tou piti pou nou ka prepare, paske nan moman la, nou te sipoze gentan back, men nou te gen ti bagay m ap prepare ki fè m pa t gentan disponib, Toto pa t disponib tou pou nou te gentan lanse aswè sa, men sou la. But nou la, epi nou pral fè lòt ti bagay aprè, jan nou sipoze fè, that's it. Yeah, fò n bay moun yo tan pou yo gade TikTok lan tou, pou yo wè èske chak tan nou lage yon show, èske gen moun ki vle fè menm jan tou, paske sa vrèman enpòtan. Pou, yo, ou gen eko, wi. Sa vrèman enpòtan pou moun yo wè èske gen lòt moun k ap ba yo jan de kontni sa yo tou. Èske w konprann? But, pou n konnen se sèl nou menm k ap bay yo. So, an atandan, pran ti pasyans timoun, n ap vini, n ap vini trè byento. An men, te gen anpil moun ki te di n ap kopye tou, yo pa kopye yo menm. Non, yo, e sa m ap di. Gad tann dat nou bay kopye a, nou menm nou pa janm kopye. Wè, sa pa bon, hein. Sa vle di men, nou pa janm kopye anyen nou menm. Yeah. Li raz. Sa vle di, n ap kopye, yo menm yo pa ka kopye menm. Sa vle di, non sèlman yo pa ka kopye, yo pa ka kopye, yo pa ka fè tou menm. Sa vle di, sa di menm. Sa di anpil. Yeah, yeah. Sa di anpil. Bon, kè m fè m mal pou nou, kè m fè m mal pou nou. Plim yo vomi. Antouka, sa w t ap fè nan live la? Monchè, e sa m t ap fè la menn? M te la.